telefòn sa, m gen nenpòt kat sim. Bon, yo di y ap voye yon kòb. Yo pa janm voye. Byen la baz. Anfòm wi frè mwen. Ah, sa k pase? Kòman Pap Jofre te li? Non, sa e pa anyen. Ou konnen pou mwen, m ap swiv li. Malgre m gon mesaj m ap veye wi, men e pa tankou ou pa konprann. Gon mesaj m ap veye, ou pa vle di m tout bagay men. Ou pa preokipe w. Ebyen ok men, vire men. Pa gen danje frè m. Ebyen ok baz. Dakò frè pa m. Yeah. Sa yo veye afè moun. Epi chen sa yo, yè l vin di m sa, sa machin nan t ap veye. Kounye a mwen menm la, lè a t al vann mwen di kòb Jovenel m t ap tann. Radòtè, m pa t ap di misye anyen tou. Sa k gen la mesye? Oh, men nèg yo. Pase. Poze mesye, depi lè m sot lavil avè nou an, m pa wè nou mesye. Men, talè a, kote m ye la, m pase anba. M wè Kiki anba galri lakay li a, l t ap veye yon telefòn. Sa m di l, li pa vle di m sa l ap fè. E pa 3000 goud la non. Ou kwè? Ah, depi moun ap veye telefòn nan moman sa yo, afè 3000 goud la, sa w panse menm? Men misye pa avè m nan la, m pa kwè. Misye bon nèg ki enbesil tèlman non mesye, m pa ka kwè bagay sa non. Ah, nèg la pa t ap janm goumen men ki mesaj l ap bay, lajan wi. Misye, nèg k ap veye telefòn nan, ann fè yon plan pou li. Kisa w panse? E pa patnè w li ye? Avèk mwen, Ou gen aksè a telefòn li? Avèk mwen. Men sa n ap fè. W ap pran telefòn misye, w ap mande l yon SMS oubyen yon minit, yon bagay konsa. W ap anrejistre nimewo m nan, w ap make gouvènman sou non an. Epi n ap fè yon plan, n ap ekri jan yo konn voye l la, vin voye mesaj la ba misye. Ok, n ap fè gouvènman parèt ladan. Wi, men w ap anrejistre gouvènman sou tout non an menm. W ap fè sa kounya menm. Al tcheke misye, nenpòt kote w jwenn li an, fè sa. Enben mesye, ti mesye, m ap vini tande, m pral fè sa. Tande mesye. Pa rete non men, n ap tann ou la. M ap rejwenn ou talè. Ya ben. Tann dat wi, piske gen bagay m kanpe la, mesaj la pa ka rive. M prèske pa kwè nan bagay sa yo. Oh, Kiki. Oh. Ou pa janm tounen bon non. Ou pa janm tounen bon non ankò men. Gen lè w bliye yon bagay. Monchè, telefòn mwen lè m tcheke la m pa jwenn li. Men nou ka ban m yon minit m rele yon moun. M pa kwè m gen non, ou ka jwenn yon bip men fò w pa rele nenpòt moun sou telefòn ou anmègde telefòn nan. Ah, m ap fè sa. Ni tou fò l pa pran anpil tan non. Men li p ap pran anpil tan. E pa apèl w ap fè menm. Tann dat w ap fè apèl menm nan zòrèy ou pa mete l. Men monchè, se sa k fè m met nimewo a menm, li ba m kounya la, ok, kounya m ap jwenn li la. Ni non men, ah. Telefòn moun nan genyen ti a, m tande yo di m yo pral antre m nan mesaj vokal. Ah wi. M ale tande. Pa gen cho frè m. Wi, dakò. Mesye, sa k tonbe? Bagay regle mesye. Ban m nimewo a, ban m nimewo a. 26 52 87 51 menn. Dènye dènye a? 51 menn. Ou konnen nèg a gon patnè m li ye menn, l ap konn ekri ti m ladan. Sa nou vòlè. Mwen sou telefòn wap. Ah monchè mesye. Bon nèg a e zanmi m li ye menn. Eklere l, n ap bon sou li. Mesye, wi, mwen poko janm kwè. Wi. Jomo an. Jomo an. Mesye sa yo nan zòn nan, depi w wè yo ouvè radyo ou menm ou pa fouti ouvè po w. Fè bri nan zòrèy mwen. M pa ka sipòte nèg sa yo. Yon telefòn tann dat. Oh oh! Si se sa m wè, anmwey! Kay! Mesye m yo! Sa k pase menm? Ou pa zanmi m ankò menm? Non, m ap fini. Ah monchè, pa fè sa monchè. M pral ranje yon bagay devan pou moun, m ap tounen. Ebyen ale non frè. Hey! Ale nan kay isit la. Hey, on ti retrè m bezwen la wi. Eh, bagay yo tonbe. Sa ba. Konbyen lajan w ap retire la? On 3, on 0, on 7, on 2. On 0, 3, 7, on 2. Ebyen, se lajan gouvènman an ou resevwa la? M pa bezwen konnen, ann fè sa pou mwen, fè sa. Wap fè la ou? Yon ti telefòn m ap met, telefòn mwen m ap met nan sa. N ap tann ou. Non, nou mèt ale. Nou mèt ale, mesye. N ale, tande, mesye. Ann ale, non. N ale. Ok, n ale, papa. N ap ale. Sa yo bay. Ou pa yon byè k byen glase la. Pran byè mwen, pran byè mwen. Gadon gouvènman, mon Dye! Mezanmi, kot bouchon? Non, ou t ap pran li. Kounye a, jere bagay sa. Mesye y ap bat li jodi a. Sa k fè vin? Mesye y ap Wè, bagay ou a yo pa menm dous. Ou konprann? Pou mwen, li pa menm byen dous. Tann dat sa w ap ban m ankò. Ah. Rete. E pa gen yon goud sou kont nan men. Ah, ah, eh, ou enbesil, ou genlè pa t al lekòl. Bon mesaj la, bon men mesaj la nan men w. Kot mesaj la? Ou pa wè l? Ou pa wè nan jan? Sa e mesaj yo voye ba ou. M pa kwè pa kèk moun ki voye l ba ou non. Sa e pa mesaj, e pa mesaj gouvènman non. Wi. Sa vle di se yon moun ki voye. Ban m montre w, ban m montre w. Mesaj yo voye ba ou, kèk moun ki voye l ba ou. Moun sa e gouvènman l rele. Kot lajan m ye a? E sèl kòb sou espwa m, espwa m e sou kòb la l te ye. M pa gon goud non frè. Ah, koute byen, ou gen telefòn? Wi, men kontan dat m chita anba m ap tann nou, men nou poko fini toujou. Men sa n ap tann pou nou tande, n ap Sa gen la?